Jiska jodi a, li pa yon dout pou pèsonn, bandi ame te antre nan yon legliz, kidnape pastè ansanm avèk fidèl legliz li. Ebyen, bagay la menm ki fè le tour peyi Dayiti, aletranje, rezo sosyo yo menm, se pa pale. Ebyen, gen anpil moun nan ki te pale nan dosye a, malgre sa pa sèlman pote yon solisyon, men nou pral fè w tande pwofèt Mackenson li menm ki toujou prezan, ki toujou pale nan kèlkeswa sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Antouka, pwofèt Mackenson li menm, li te fè live li pou l te pale de sa k pase a. Èske kretyen sipoze kenbe Bib la sèlman, atestan ke yo di Bib se zam? Antouka, nou pral fè w tande pwofèt Mackenson li menm ki t ap pale sou dosye a, e kote ke sa pa fè l byen, epi li ta menm fè konnen kretyen yo pa sipoze sèlman gen sèl Bib la kòm zam, yo ta sipoze gen yon lòt zam anba vès yo. Antouka, e nou pral fè w tande pwofèt Mackenson. Se vre ke sa k ap pase nan peyi a pa bon, e legliz nou te ka panse omwen te ka yon lye ki pi safe, kote moun te ka menm antre e san pwoblèm. Men kounya, nou di non nan peyi Dayiti, bandi ak zam antre nan legliz, kidnape pastè, kidnape fidèl. Kounya pa gen kote, okenn kote nan peyi Dayiti ki safe, kote menm si w ta la, ou ta di omwen ou an sekirite. Pa gen sa. E nou pa konnen gouvènman an, prezidan Jovenel la li menm, nou pa konnen. Antouka, n ap swiv. Nou pral fè w tande pwofèt Mackenson li menm ki t ap pale nan yon live ke li t ap fè. Ann tande. Konsa tou m ap di w, avan sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon like ou menm nan videyo sa si w renmen l. Rete la, ann koute. Ki ap fè ki bodyguard pou yo? M plis sekirite yo ke yo sekirite m. M gon bagay sekirite m yo konn ap di m. Lè m di sekirite yo, ah, m p ap fè wout sa non. M santi le, nèg la di m, li reponn li di m, depi w la, m pa pè. Èske nou konprann? M pa konn si nou konprann. Nèg la vini pou sekirize m. Li se bodyguard mwen. David gon bagay David di m konsa, monchè depi w la m pa pè non. David ap toujou ap di m depi w la m pa pè. E m konnen nenpòt sa k pase ou prale, w ap disparèt avè nou. Sa David toujou di m. Men pa kont, jodi a, nou pa kab fè legliz Ayiti. On peyi kote tout moun ame, epi nou menm nou kenbe Bib nou kòm zam. Nou pran Bib kòm zam. Nou panse e Bib ka batay a nèg sa m sot wè k antre legliz la? Ann serye. Ann pa bay tèt nou manti kretyen. Èske Bib nou gen nan men nou an, li ka batay avèk nèg sa a ki sot antre anndan legliz la la a? Pase vagabon san vagabon aji ak sa. Atò, ou gon Bib nan men w pou w preche lapawòl, pou w di Bib sa a, l ap anonse retou Jezikri. On Bib k ap anonse retou Jezikri, k ap preche lapawòl, men kòman bagay yo ye, men kòman pou l ye. Epi yon nèg antre avèk yon gwo galil nan men l anndan yon legliz, epi l ap rale moun mete sou kote. Ou imajine w pastè a anba vès li. Anba kostim pastè a. Pandan l sou chè a. Epi l te gen yon lòt bib. Sa k t ap pase? Jodi a, nèg yo pral apovri pastè sa yo pran an. Yo pral fè l vann kay li, vann machin ke l genyen, vann tout sa l posede pou yo ka lage l. E sa l pral bay yo, menm nan 50 an l pa ka refè l ankò, nan yon peyi tankou Ayiti. Nan yon peyi tankou Ayiti, lè yon nèg fin avè w konsa. Mwen menm, m se youn nan moun ki soufri plis Ayiti. M se youn nan moun nèg yo fè plis abi Ayiti. Men m pa janm vle kouri kite peyi m. M pa janm pale kidnapè mal. Pase nèg yo kidnape m deja mwen menm. Se pa nèg a gwo zam yo ki kidnape m, se Leta ayisyen ki kidnape m, yo pran tout sa m posede. Sa yo, se yon sòt de kidnapin yo fè m. Nèg yo deposede m de tout sa m gen, Leta, jistis peyi m fini avè m. Men m toujou rete Mackenson.